Yo, kòman fèt la te ye menn? Ou pa di mwen anyen non menn. Ah, monchè, o, m rive nan fèt sa menn, m pa konn sa pou m di, on pawòl sèlman m annik di yo, m kraze fèt la menn. M rive m jwenn nèg la chita menn, parèt bò kot misye, o, m wè pil fanm chita bò kot misye menn. M di, m annik parèt, m di misye, o, happy birthday monchè, rest in peace wi menn. O, non monchè. Tout moun estomake menn. Kòman? M di misye happy birthday, rest in peace. Rest in peace la pa bon monchè. Kòman l pa bon? Li pa bon, jou fèt nèg la ou di l yon bagay konsa menn. Enben, e jou a menm pou m ta sipoze di l li? Non, men kòman w fè di sa? O, sa w di la? O, a monchè. Ban m di w, rest in peace. Rest in peace, sa vle di repoze an pè, pa vre? Enben repoze an pè, sa vle di jou fèt nèg la, li p ap fè anyen, li si l vle l ka al dòmi, sa vle di se tout moun k ap fè bagay pou li, sa vle di l ap repoze an pè, epi tout moun ap fè travay pa li monchè. E pa m pa gen dwa di l li, a monchè. O, o. Bon, ou konnen, ou konnen. Moun yo pa konprann anyen baz. Moun yo pa konprann anyen. Non monchè, ou konnen modòd peyi a menn. Non, ok. Èske w pa wè sa m di w la e verite? Wi, sa w di a e verite. Sa vle di, nèg la ap repoze an pè epi tout moun ap fè bagay pou li, m ka di nèg la rest in peace. Non, ok, m dakò sa. Men, ou konnen, tout moun p ap konprann li menm jan menn. Ebyen, bagay sa menm ki fè m pa menm manje nan fèt la menm. M fache menm. Yo, peyi a pa bon menn, peyi a pa bon non menn. Yo, gad eta peyi a menn, rest in peace tout happy birthday menn. Yo, tann mwen non menn. Sa k pase la menn? Yo, sa w gen la? A pale monchè menn, oh. Ay, mesye m jwenn viza, mesye. M ap kite peyi a, mesye. Pou ou l t ap bon monchè, ou jwenn viza. Ou jwenn viza, ou jwenn viza pou kite peyi a. An, e poutèt sa w ap kriye la? Yo, ann ale menn. Kriye menn, m jwenn viza, mesye. Ou jwenn viza epi w ap kriye. Yo, m gen pou m vwayaje ak tout madanm mwen, tout pitit mwen, mesye. Ou gen, misye gen madanm? Pa konn. Sa w jwenn ak madanm nan? Ayiti wi, mesye. W ap vwayaje avè l? W ap vwayaje avèk Ayiti? Ya, m ap vwayaje avèk Ayiti. Poko. Sa pa anyen. Men e kote w ap met tout moun ki ladan l? Wi, tout moun ki avè l yo. Kote w pral mete l? Oh, Ayiti ap twonpe m, mesye. Pa t janm konn sa?